ki moutre definitivman se yo menm ki ap chèche solisyon nan kriz la, alò ke se yo menm menm ki kenbe Jovenel o pouvwa. Nou pa bliye, semèn pase a, gen anbasadè Lèzetazini oprè dè Nasyonzini ki vini o non de prezidan Trump ann Ayiti. Sa vle di kriz sa a, Ameriken di se yo k ka jere l. Pandan yo di se yo k ka jere l, men se yo menm ki kenbe Jovenel la jodi a. E se yo menm ki dakò ke Jovenel ap fè krim sou popilasyon an. Jèn ap tonbe patou, masak ap fèt tout kote. Yo pa janm denonse l. Pèp la nan mizè, yo pa janm denonse l. Tout sa k ap pase yo, se byen. Depi Jovenel la, enterè ameriken pou yo garanti. Aba ameriken, viv Poutine! E se nan sans sa a, gen yon ansanm aktivite ki pral fèt anndan peyi a nan.